Mezanmi, lapè Bondye avè nou. M oblije beni nou, paske pou sa gen deyò a la, ka a grav wi. Hum! Kounye a moun pa ka touse. Ou mèt te nan raje ou touse, tout zwazo, tout bèt nan bwa kouri. Ou nan chòp ou touse, tout moun pete kouri. Ou nan lari ou touse, tout moun pete kouri. Kounye a menm sou zannimo, depi ou touse oubyen ou estène, zannimo a voye je gade w. Ou pa wè bagay yo chanje? Bagay yo vire tèt anba. Ou konn kòman bagay la te ye? Tout moun, pafwa lè y ap touse oubyen estène, ou konn kisa yo konn fè? Yo peze dèyè yo pou van pa sòti. E kounye a, nan peze, nan peze pou pa estène oubyen touse, se van k ap sòti. Bagay yo vire. Nou mele, bagay yo vire. Kounye a, moun pa manje ak moun ankò. Paske zannimo sa k deyò k ap mache la, ou pa konn sou nan ki kòlèt moun l ap vole. So ou oblije pridan. Nan chòp kounye a, pa gen papye twalèt. Bon kote yo lage moun la. Yo voye m nan ansyen tradisyon m. Kounye a se ti bòk mayi m m ap alòdè. Ti wòch mwen, ti bòk mango m, ti bòk mayi m. M ap oblije òdè yo pou m ka fè travay mwen. Bon pa gen papye twalèt. E si ou ta pase yon kote ou yon papye twalèt nan yon twalèt prive, yo met chenn ladan l, yo kadnase l. Oblije fè ti pakèt mayi, ti pakèt bòk mayi, se yo kounye a k pral fonksyone, e konsa sa ye wi. Moun pa ka manje ak moun ankò non. Hee, se yon kesyon de kore. Menm sa yo prèske, sa prèske pa ka use ankò. Kounye a se konsa. Avèk pye a, pa, pa, hehey! Nou mele. Kounye a se a pye ou salye moun. A kout bra ou salye moun. Bagay yo chanje, moun nan tèt anba. Hum! Haa gen koze wi. Kilè sa m gon tous. Tèlman m pa vle moun tande l, pe pete m pete kouri, m pete kouri m ale byen lwen may lage tou piti, may touse. Men nan moman moun ap viv wi. Men nan moman moun ap viv. E si m pa pete kouri sa, pou may lage tous la byen lwen. M te ka sal pantalon mwen. Kouri m kouri k fè m pa twalèt sou mwen wi. Hey! Se sa fè nou bezwen pridan. Nou bezwen pridan. Men gon bagay nou manke fè. Ban m di nou sa byen. Nou wè depi kilè labib ap preche nou pou nou chanje. Li di nou men ki pwen pou nou pran, men kijan pou nou mache, men kijan nou dwe sèvi, nou pa janm tande. Kon yo di kowona a, pa pase la ou pa pase. Use sa ou you use li. Gade, gade kisa nou bay valè ke nanm nou. Wè? Nou pè kò a mouri, men nou pa kyè pou nanm nan. E sa l ye. Nou kyè pou kò a, nou pa kyè pou nanm nan. Shop vid pou pa sòti. Pa gen lekòl pou pa sòti. Tout bagay e tout moun koute prensip yo. Yo tout tande, yo tout koute prensip yo, yo tout bagay. Men, yon bagay, yon grenn bagay yo pa konnen. Al preche yo la, y ap di w ki tenten w ap vin pale. Epi prèch la pou kisa? Pou nanm yo wi. Pou kisa kowonaviris la? Pou kò a wi. Men si nanm ou prepare mesye, kowona pase pran w. Si nanm ou ta byen prepare kowona pase pran w, kisa w ap pèdi? Nothing. Ou pèdi kò a? Nanm nan, nanm nan pral reviv. Nanm nan paradi dirèk. Men nou renye, nou, e la nou echwe. Nou pa bay nanm nan valè, nou bay kò a valè. Nou pè kò a mouri, men nou pa kyè pou nanm nan k ap peri. Ah!